bonswa tout moun. Se Mimi avèk Yves ki retounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou. Si ou poko abòne, pa bliye abòne, epi kisa w sipoze fè? Ou peze ti klòch la. Fò w fin peze ti klòch la, ou konnen l deja, e w ap kab retwouve notifikasyon a chak fwa nou poste yon videyo. Mèsi. Ok, jodi a nou gen yon ti videyo trè senp guys. N ap annik fè kèlke minit. Jodi a ou konnen nou te fè yon giveaway ki te dire 14 jou. Jodi a se 9 mas. Nou gen rezilta giveaway la. Alright, rezilta tonbe e kè moun pral kontan. Ekri kèk kòmantè anba kiyès nou panse k ap genyen. Kè moun pral kontan e kè fanatik e moun ki te an chaj lan pral kontan tou, ou konprann? So, nou pral lage l. But n ap bay premye moun ki gen premye plas la, epi n ap bay dezyèm nan, epi nou gon bonis tou. Paske gen 3 moun, non te gen 4 moun nou te vle di. 4 oubyen 5 moun ki ta fè gran travay, men apre 2 premye plas yo gon twazyèm moun, menm lè, paske se 2 plas sèlman nou te genyen, nou di li menm li vini an twazyèm, so nou ta vle, you know, fè l yon jès avè l tou, ou pa konprann? Paske lè yon moun travay di, genlè pwochèn fwa n ap chwazi 3 moun, but paske se 2 moun sèlman nou te chwazi, so gon twazyèm moun ke se yon bonis ganyan li ye, pa vre? Yeah, e gon twazyèm e patisipan ki te vrèman aktif, so nou chwazi yon bonis pou nou ba li. E, but, kòm nou konnen l deja, se 2 moun, li sot di se 2 moun ki pou genyen, oblije, tankou, yeah. E, yeah. Epi nou vle di mèsi avèk yo Marie France, Marie France Julien tou, ki se youn nan moun ki toujou ap travay di pou chanèl nou yo. Ou pa konprann? Menm lè non an pa vini an premye, pa fè jalouzi, paske bagay la se yon konpetisyon li ye, nou pa vle okenn moun fache, okenn moun gen pwoblèm, paske konpetisyon toujou rete yon konpetisyon, pa gen zanmi, pa gen fanmi, pa gen frè, pa gen sè, se yon konpetisyon li rete, so moun ki genyen an, ki gen pi plis la, screenshot la, e se li menm, e pa vre beb, e pa li menm pou nou fè gen, e konsa bagay la ye, pa fache, so n ap fè lòt giveaway ankò, k ap pi plis toujou, k ap vini trè pwochèn, so rete branche. Ou konprann, so pa gen anyen w ap fè ki piti, so toujou gen prensip nan bagay yo, so nou oblije. N ap respekte règ la, règ giveaway la. Yeah, respekte règ la. So nou pral ak dezyèm nan avan, wi beb, paske premye a, dezyèm nan. Okontrè, pou tout sa k te patisipe yo, n ap di yo mèsi, ou konprann, nou apresye l anpil. Ou gen lòt ki pou vini ankò, so li ka, ou menm ki te patisipe ki pa t soti ganyan, so petèt lòt fwa ou gen posibilite pou kab sot yon ganyan, pa vre? Yeah, paske lòt fwa pi plis lajan, e pa vre? Yep, so, babe, pou premye ganyan. Non, n ap bay dezyèm nan. Ou konnen premye, ou konnen, you know they say, you leave the best for last, so, pi gwo bagay li ki t an dènye. Non, n ap bay bonis la avan. Non. Si w di dènye, n ap bay avan. N ap bay bonis la avan, sa w panse? Non, n ap bay dezyèm, n ap melanje l. Mwen pi nan kounye a. So, sa n ap fè, n ap bay dezyèm moun ki genyen, epi n ap bay bonis la, epi n ap kite premye plas la. Alright, so, dezyèm moun ki genyen prim lan. So, konbyen, dezyèm moun nan, konbyen kòb? Dezyèm nan se 60 dola li bay, 60 dola. Ok, so, dezyèm moun ki genyen l lan, n ap di yon gwo bout tonton mèsi avèk Bravo! Gens Collection. Yes, mèsi, mèsi anpil. So, Gens Collection, felisitasyon pou sipò w, e pou tout sa w fè, ou konprann? So, pou ganye 60 dola sa. So, nou felisite w. E mwen menm, nou menm, nou kontan, ou konprann? So, pou soti kòm yon ganyan, ou konprann? So, pou, kòman l ap ka resevwa kòb sa, babe? So, w ap voye yon mesaj ba nou, swa nan Instagram oubyen sou Facebook nan Messenger, w ap ba nou enfòmasyon. Si w rete nan Etazini, nou ka Cash App ou, oubyen nou, si w pa rete nan peyi isit ou, nou ka Zelle, nou ka, I mean, Western Union, ki yo rele ba la Cam, oubyen Cam, oubyen, yeah. MoneyGram. MoneyGram, yeah. Men si w rete nan Etazini, nou ka Cash App oubyen Zelle, oubyen, n ap chache jwenn ba ou kanmenm, depi isi w rete. Men depi w rete nan lòt peyi, pa gen pwoblèm, n ap annik peye transfè a voye l ba ou. Ah, so, ou vle al pou premye prim nan kounye a? Non, nou pral pou bonis lan. Bonis lan. Ah, men ok. Ok, so, mwen ou vle melanje ba yo, pa gen pwoblèm. Yeah, l ap pi fun. So, bonis lan. Fò nou chache non an, wi, paske pou nou pwononse. So, yeah, pou moun ki genyen bonis lan, nou chwazi ba li, se paske li te vrèman kole avèk moun ki soti ganyan yo. So, nou di, ok, poukwa pa nou chwazi bonis lan, so n ap fè l, n ap fè jès sa avè l. So, kiyès ki genyen bonis lan? Ah, bonis lan se Master Kerry Zephyr. Oh, Master Kerry, hein? Zephyr, yeah. Zephyr. Yeah. So, felisitasyon Zephyr. N ap ekri w sou WhatsApp pou nou. Pou nou voye patisipasyon prim pa w la ba ou, ok? Prim pa w la ba ou. So, nou felisite w ankò e mèsi aske ou te patisipe, ou konprann, jis pou te kab sipòte nou, ok? Felisitasyon. So, Manman Penmba. Bat nou, bat nou, bat nou, bat nou, bat nou. Men Manman Penmba! Oh! Manman Penmba. Moun ki travay, ki voye abòne. Ah, ou konn, Manman Penmba sa ou menm ap kite di. Manman Penmba sa se moun, se moun pa m, se moun m konnen depi lontan, se moun ki toujou ap sipòte nou depi nou lage yon videyo, toujou ap kòmante. Epi depi lè giveaway a kòmanse, prèske chak jou li lage, li voye abòne ba nou chak jou, chak jou. So se Wiline Monpeus. Wiline Monpeus se ou menm ki genyen premye prim nan ki 100 dola. Nou konnen ke ou pap viv Etazini, so pa gen pwoblèm. Ekri m sou Messenger. I mean, pa sou Messenger, ekri m sou Instagram, epi ban m enfòmasyon, epi n ap fè transfè a voye ba ou. N ap di w yon gran mèsi Wiline, epi kontinye travay pou nou. Menm lè giveaway a fini, kontinye pataje, kontinye fè zanmi, fanmi abòne. Epi nou gon lòt giveaway k ap vini, k ap pi plis lajan, k ap pi gwo toujou. So, nou ta swete w kontinye patisipe. N ap di w gran mèsi a tout moun ki te patisipe avèk giveaway sa yo. Nou apresye nou anpil, sa fè nou plèzi anpil. M ap di tout moun mèsi, mèsi. Ankò e bravo Willy. Wiline Ok. So, ankò bravo Wiline Monpeus e pou sipò w, ou konprann, so san ou menm e sa k sot fèt lan la, li pa t ap kab fèt. Ok. So, bravo. Ok guys, mèsi anpil. So, kòm nou konnen deja, e mèsi, mèsi ankò e pou sipò nou, ou gade videyo, se ou sipòte nou, ou konprann. So, ou kòmante nan tout fason ou fè l, so sa vle di ou sipòte nou, ou konprann? So nou apresye sa. E pa bliye abòne ankò avèk chanèl lan. Epi pataje. Pataje. Nan yon lòt fwa ankò.